E l poko rive la. M panse la l ap tann mwen, mwen, men la l di l ap tann mwen, epa l poko rive. Kote l ye la? M pa wè l sou plas la menm non. Kote l do ye la? Mwen m deja prese avèk solèy cho sa la. Kote l do ye la? Pa vin fè m fè makak sou chita la, vin fè makak la, vin tann li, epoutan pou l pa vini non. E m pa wè l okenn kote non. Kòm e la l te di m tann li, ban m fè yon ti chita m wè si m pa wè l. M ale. M pa wè l. An m fè yon ti rele l m wè si m jwenn li. Pase m pa vin fè tenten la. Wè m pa janm jwenn li menm non. Epi moun nan mete w vin tann li menm sou telefòn ou pa ka jwenn li, ki pwoblèm sa ye la menm? Mwen m ap fè yon ti minit, yon ti tan la epi depi m pa wè l m al lakay mwen. Ay solèy la deja cho deja. Epi m kapab m te kapab menm. Mwen la, ou mete m chita tann yon solèy cho nan kò moun. Ou mete m ki bò w te ye? Oh, ou t al lopital, ou pa t di m sa menm. M pa t di w sa? Non. M te gen randevou depi avan yè pou m te al fè egzamen. Oh, mwen ou pa janm di m sa ou te gen randevou t al lopital. Ou mete m chita la ap swe depi dat. Men m rele kot telefòn ou, kot telefòn ou. Paske m t ap pran mwen. Tan konnen lè w anndan sa cheri ou pa ka ap plede pran apèl, bon e egzamen m ta pral fè. Se pa fòt mwen. M ap plede, m ap plede pran, m rele sou telefòn li pa janm, m pa jwenn li. Epi l mete m chita nan bagay. M pa renmen sa, m pa renmen sa w fè a. Ap fè m fè jou jou vin chita la fè moun ap vin gade m. Eskize m pou non e madanm mwen konprann ou anpil, e pa fòt mwen. Bon, ou konn bagay yo, lè w lopital, ou pa, kòmsi lè yo ba w la fò w oblije ret tann. Men kòman w fè al? Kisa w gen ann egzamen? Sa w te santi? M pa t santi kò m byen, m santi yon tous, lestomak m ap fè m mal. Bagay sa yo, m te. Sa yo di w gen. Cheri, a m pa byen cheri. Sa w genyen? Egzamen an la, m pa byen cheri. A ou konnen sa w gen yon cho konsa? Kòman bagay yo ye menm? Bagay yo anfòm wi mwen nan, mwen bay mwen anfòm, mwen pa anfòm paske w al fè lopital, w al fè egzamen. Ou pa di m kisa w genyen, kisa yo di w genyen? Kisa w genyen ou pa ka di m nan mwen menm? Kisa m ye pou ou? Poukisa, poukisa w oblije rete w ap ou rete ou pa ka fè yon ti tann? Sa m gen m ap tann nan? Ou sot lopital, ou al lopital ou pa di m. Ou vini, ou al fè egzamen, yo ba w rezilta. Kisa yo di w? Sa w genyen? Kisa w genyen? Ou TB paske tous ou genyen. Pa renmen jan w ap pale avè m nan cheri. Sa konsa ou TB men. Kòman m TB? M pa TB cheri. Enben kisa w genyen? Gade, l ap pale avè l e tèt li l mete atè. Kisa w genyen? Di m non, sa w genyen? Kisa yo di w genyen? Ou konnen m renmen w, ou mèt di m nenpòt sa w genyen an, m ap toujou rete avè w, pa gen anyen k ap fè m kite w. Monchè, m konn sa, m konnen madanm mwen, ou renmen m. Mwen, monchè, pa gen, men sa w gen ou pa ka di m nan. Ou di m konsa, m mèt pral nan lanfè, ou prè pou al avè m. Ya, men kisa w gen, ki pwoblèm ou gen ou pa ka di m nan? Di madanm, monchè. Sa k fè w pa ka di m nan? Di m kounya, m bezwen konnen kounya, kisa yo di w genyen? M pa renmen w pou sa, di m kounya, kisa yo di w genyen la? Enben sida? Monchè, li pran pito ete sida. Oh. Kisa ki pi grav ke sida a? Kisa ye la ankò? Ou pa konnen cheri. Kisa? Ou pa konn maladi k ap fè aktyalite kounya? Non, ki maladi li ye? E sida m konnen, sik, ki maladi k gen ankò? Ki maladi k ap fè aktyalite? Ki maladi k ap fè aktyalite? Kolona? Wi. Oh!